Hi guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Team Dina m yo, e n ap eskize m pou vwa m, paske m pa vrèman anfòm, mwen gen yon grip k ap mal jere m. Men m te vle fè videyo a pou nou, se sa k fè m fè videyo a pou nou. Videyo sa pou nou. Nan videyo jodi a, m pral pale nou de de bagay. Videyo jodi a trè espesyal. Trè, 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 trè espesyal. M sonje, tou dènyèman, mwen te mete yon bagay sou Instagram mwen, kote m te di konsa pou nou te ban m ide ki videyo pou m fè. Gen yon moun ki te ban m yon ide ki te vrèman touche m, ki te rive sou mwen. Te gen lòt ide toujou, wi. M ap vini avèk lòt videyo, men videyo sa vrèman, lè moun nan te di m sa, m di, waw! Videyo sa, si m fè l, l ap bon, paske lè m moute sou YouTube la, m pa fasil wè l. M pa di m pa wè l non, men m pa fasil wè lè tankou yon timoun ap onore paran l. Konprann? Ap onore paran l, kounye a m di sa, ok, l ap bon, si m fè yon videyo konsa, l ap bon. Videyo sa, m ap dedye l avèk manmi m, avèk papi m, paske se de yo menm m pral plis pale de videyo a, nan videyo a. Avan nou kòmanse ak videyo a, m ap di nou konsa, mayo ki sou mwen, mayo Team Dina, mayo Team Dina, moun ki fè l pou mwen an, antrepriz ki fè l pou mwen an rele TGF, yo fè tas tou, yo fè tas, yo fè logo, yo fè mayo, tout bagay sa yo. E m ta renmen, si tankou ou menm w ap viv nan Sendomeng, nou mèt kontakte yo, m ap met nimewo a la, kontakte yo epi fini, di se Dina ki voye w, y ap ba w bon jan travay. Ok, n ap kòmanse avèk videyo a. M fè referans avèk manmi m, avèk papi m. Pou m bay, non, konbyen rezon m ap bay? M ap bay 5 rezon. Gen plizyè rezon, wi, men pou videyo a pa twò long, m ap bay 5 rezon. 5 rezon ki ka fè mwen di ke m gen bon paran. M ap dedye videyo sa a ankò yon fwa avèk manmi m, avèk papi m. Nou konnen m renmen yo anpil, m renmen yo anpil, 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 anpil. M ap fè anpil efò, Team Dina m yo, pou dlo pa sot nan je m. Paske m trè sansib nan sans sa. Ok. 5 rezon ki ka fè m di ke pa m ka gen pi bon, ki ka fè m di ke m gen pi bon paran ki egziste. E le pli souvan, lè tankou nou renmen yon moun, nou pa vrèman ka eksprime moun nan, ke nou pa vrèman montre moun nan, nan atitid nou, oubyen nan fason n ap pale avèk moun nan, nou pa vrèman montre moun nan ke nou renmen l vre. Se lè n ap tann se lè tankou moun nan mouri, oubyen, kòman m ta di sa, lè moun nan malad, oubyen li pa bò kote nou ankò, e lè sa pou n ap di konsa, wouch, m te renmen entèl, m pa t ka di entèl sa, sitou lè moun nan mouri. M konseye nou, non, pa fè l ankò, paske nan dènye tan sa, ou la ou pa konnen ki lè w ap viv ankò, ou konprann? Ou pa konn ki lè ou prale, lè fini lè moun nan ale, ou p ap janm wè l ditou, ditou, ditou. Lè w renmen moun nan, montre l sa, montre l sa. Men, kòman m ta di sa, eksprime nou avèk nenpòt moun nan, menm si se mennaj nou, manman nou, papa nou, montre yo sa, pou yo ka santi yo fyè de pitit yo, ou konprann? E sa m anvi fè, e sa m vle fè nan videyo sa. M ap esplike rezon yo e m ap di yo tou, se te ka pi bèl kado m te ka gen nan vi m pou m gen yon manman avèk papa konsa. Vrèman, wouch, anfen. Ok, premye rezon an, m ka di, premye rezon ki fè m di ke m gen bon paran, se paske fason yo leve m. Yo leve m nan levanjil, kòman m ta di sa? Yo toujou di m konsa, yo toujou montre m ke pi bon chwa ou te ka fè antanke jèn oubyen antanke adilt, m pa konnen, se lè ou nan pye Bondye, pou w ap priye Bondye, pou w ap, depi w nenpòt pwoblèm ou genyen, yo pa fè lòt wout avè m, se Bondye, yo montre m kòman pou m priye, yo montre m kisa k gen nan levanjil, men ki, men tout enterè ou genyen lè ou se yon jèn, sitou jèn, lè ou se yon jèn epi fini ou nan pye Bondye, men tout avantaj ou ka gen. Sa pa vle di ke lè ou nan levanjil la, ou pap jwenn eprèv, oubyen e lavi a fasil pou ou. Gen anpil moun ki panse paske se levanjil ou ye, ou pa konn gen pwoblèm, ou pa tankou, pa ka nan kont avèk moun, ou pa ka pale, ou pa ka fache, non, e pa sa yo. Yo montre m ke pi bon chemen an se lè ou kanpe nan pye Bondye, ou nan levanjil, w ap priye, w ap aprann, tankou, w ap aprann kisa k genyen an, ou konprann? Kisa k genyen nan vi a, epi fini yo montre m, epi fini lè yo montre m nan, non sèlman yo fè l, e m wè rezilta. Paske gen anpil bagay fanmi m pase, se tankou, sitou papa m, se tankou yo pa t, e pa t nan chemen sa yo ye a la, e yo te ye, lè konsa, yo pa t ap la ankò. Vrèman, sa se premye rezon an. Dezyèm rezon an, m ka di ki fè m gen bon paran, epi yo pwouve, m p ap jis pale pou mwen sèlman, m ap pale pou tout timoun yo. M panse ke nou tout, m panse ke si y ap gad videyo a, y ap di konsa se te ka pi bon videyo m te fè. Sa vle di pou m ap montre yo ke nou renmen yo. Yo montre nou, yo montre yo ke yo renmen nou. Wè yo pa menm kote avè nou la, yo ka rete gran yo prefè fini pou yo voye kòb pou nou, pou yo montre nou, yo montre nou ke yo gen yon lanmou ki enkonparab pou nou, yo montre nou ke yo renmen nou, yo toujou ap di nou sa, yo tankou, kòman m ta di sa, m pa wè kòman pou m di sa non, yon lanmou ki vrèman, vrèman anfen. Ebyen fini ou konn wè konn gen granmoun, konn gen paran, e. Yo gen yo ta yo ka gen 5 pitit la oubyen 2 pitit m pa konnen yo moutre entèl yo pi renmen entèl paske se premye pitit se dènye pitit yo pa konsa yo renmen yo moutre yo renmen tout timoun yo kit ou te premye kit ou te dezyèm kit ou te twazyèm kit ou katriyèm kit ou senkyèm yo moutre nou renmen yo renmen nou tout ok twazyèm rezon an e yo fè yo yo zanmi avè nou yo moutre nou avan tou menm si se paran nou yo ye men yo zanmi nou yo toujou la pou yo ba nou konsèy. Se tankou la m ta gen yon bagay m bezwen, yon konsèy m bezwen, m ka rele manman m oubyen m rele papa m epi fini m di konsa e ban m kèk konsèy e ou pa bezwen menm mande yo tou non, depi w wè yo vini ou konnen nou p ap viv menm kote avè yo, se tankou yo ta vini vin wè nou la, yo ka toujou pran yon ti tan pou y ap ba w konsèy de tout bagay. De tout bagay, se pa pa gen yon bagay espesyalman, sa vle di ke yo pa ka pale avè nou. Ou konprann? E yo ini avè nou tou. Yo montre nou fè yon sèl. Ou konprann? Tout sa yo gen, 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 gen timoun ki pa benefisye de tout bagay sa yo nan men paran yo. Gen timoun, paran yo tchang, tchang avè yo, menm yon ti blag ou pa ka fè avèk yo. Paran m yo pa konsa. Yo ka la, y ap bay tout blag. Nou bay tout blag avè yo. Nou manje avè yo. Nou danse baz. Ouf, anfen, m tèlman renmen yo, m tèlman renmen e anplis, m pa tankou renmen manman m plis epi m renmen papa m. M renmen toulède nan menm nivo a. M pa tankou di konsa ke e m pa tankou di m pi renmen manman m paske manman m tèl bagay, m pi renmen, pa gen moun ki pa gen defo tou. Moun, pa gen yon moun ki pafè. M renmen yo konsa, nou renmen yo konsa e yo renmen nou konsa tou, nou konprann? Katriyèm nan, yo toujou la avèk nou, y ap bay ti blag avè nou, zanmi nou, nenpòt ti blag. M ka tankou m bezwen di yon bagay a manman m la, li pa la, epi fini m pran avè telefòn nan m di, Manman, bon m ba w yon ti ze, bon m ba w yon ti blag. Ebyen fini, li toujou la pou l tande m, papa m. Yo toujou la pou yo tande w. Epi y ap ba w repons, y ap ba w repons. Tankou se avèk yon zanmi nòmal. Tankou yon timoun tou nòmal. Yo mete yo tankou yo desann yo menm nivo avè nou pou yo ba nou lanmou an. Yo toujou montre nou pou nou respekte nenpòt moun nan. Nenpòt moun ki vin devan w lan, yo montre w respè avan tou. Yo di w ou dwe respekte, yo montre w men kòman pou trete moun, ou dwe respekte moun. Konprann? Yo montre, yo elve nou. Epi fini ankò, m sonje lè m te piti, yo toujou konn ap di konsa ke m pa ba w zanmi non, m pa ba w zanmi, m pa ba w zanmi. Zanmi w se bib ou, zanmi w se mwen menm, se manman w, se frè w, sè w. Tout sa yo, tout sa yo m renmen yo baz, m renmen yo, m renmen yo, franchman m renmen yo. M pa wè kòman pou m ta esplike yo ankò, m pa wè kòman pou m ta di yo ke m renmen yo. Pa gen anyen, tout sa, tankou lè m te piti, tout sa, m te ka di konsa ke, a, manman m pa renmen m, e sa k fè l ap fè tout bagay, pa egzanp, lè w te timoun, e lè paran w ap ba w fè travay. Ou toujou ap di konsa, a, manman m ap pete toufe m bagay sa yo. Pi devan w wè yo, imajine w, yo pa avè w ankò la. Kiyès ki pral fè, kiyès ou pral rele pou fè manje pou w? Gen timoun ki pa jwenn bagay sa yo wi. Manman yo ak papa yo tèlman te leve yo tankou prensès avèk prens, lè yo kite peyi Ayiti, pou yo fè w manje, menm yon spageti yo pa ka fè. Manman m ak papa m pa t konsa. Yo te montre w, men sa pou fè, men sa w pa dwe fè. Men kòman pou w pale a moun, men kòman pou antre moun sou ou avèk yon limit. Ou pa ka antre nenpòt moun sou ou konsa, men respè a, ou dwe bay tout moun respè, ou konprann? Kit moun nan pi gran pase w, kit moun nan pi piti pase w, ou dwe l yon respè. Yo te montre nou tout sa yo. Donk, m ka di gen toujou, gen toujou, m kanpe videyo a la. M kanpe videyo a la e m ta renmen si y ap gade videyo a pou m di yo, papi sa m renmen w anpil, manmi sa m renmen w anpil, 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 anpil. Se pa lè nou mouri pou m ap pral di konsa ke m te renmen manman m anpil, m te renmen papa m anpil. Se la, se kounye a, pandan nou vivan, pou m ap montre nou ke m renmen nou e m vrèman rekonesan, m renmen jan nou leve m, jan nou fè m panse kounye a. Si nou pa t ban m tout, nou pa t fòme m konsa, petèt m pa te ka, m te ka pa la. M te ka tankou gen anpil jèn se vye tchanpan bagay y ap fè, vye tenten bagay pou yo fè lajan, pou yo fè sesi, pou yo fè sela. Se paske paran yo te manke montre yo yon bagay, yon bagay paran yo pa t fè byen ki fè yo rive la. Men nou menm, nou ede m. M di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Yo te ka pi bon paran m te gen. E m ap di Team Dina ki te ban m konsèy sa a, mèsi anpil paske se yon vrèman, videyo sa a rive sou mwen, franchman, li rive sou mwen. Se te ka pi bèl, mwen menm m te ka di se te ka pi bèl videyo m ap mete sou chanèl la. Wi, kote m ap remèsye manman m ak papa m anpil. M renmen nou anpil, Team Dina yo. Se la videyo a kanpe. Si nou te renmen, nou konn sa pou nou fè deja. Si nou te renmen videyo a, n ap like, n ap kòmante. E n ap di m konsa ke, nan kòmantè a, n ap di m konsa, kòman, si nou pa renmen paran nou tou. E m konnen gen moun, yo pa gen manman, oubyen yo gen papa, yo pa gen, sa pa enpòtan, timoun. Sa pa gen enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke ou te gen yon moun ki te leve w, ki fòme w, ki fè w moun ou ye. Ki fòme w, ki fè w moun ou ye jodi a. Si w te ka moun sa, se moun ki leve w la. Kit li se matant ou, kit li se manman w, kit se papa w sèlman. Di yo mèsi, montre yo lanmou, di yo, montre yo tout sa yo t ap montre w lè w te piti a. Kounye a la, jis remèt yo l, ou mèt remèt yo l. Si se a lanmou oubyen m pa konnen de jès pou fè avè yo, bagay sa yo. M sonje lè fèt papa m, m te anvi fè yon videyo konsa, men m pa t vrèman jwenn chans lan, m pa t gen posiblite a pou m te fè l. E ni manman m ni papa m, m dedye nou videyo sa, m ap redi sa ankò, m dedye nou videyo sa pou m di nou ke m renmen nou anpil e m rekonesan avèk jan nou leve m nan. Nou leve m nan yon vrèman fanmi ki ini e m renmen, m pa te ka nan lòt fanmi ke fanmi sa, fanmi Jean Pierre, waw anfen. Ok, e wi jan m t ap di talè a, pou nou kòmante pou nou di m èske nou janm fyè de paran m, èske nou fyè de paran nou tou, e ou menm ki tankou ou te ka di tankou. ou pa fyè de paran w, m pa konseye w, m pa konseye w, menm si kèlkeswa sa l te fè a, menm si manman w te leve w lè fini, li fè w epi l pa leve w, ou dwe l remèsiman. Paske si ou la se gras a li menm. Si l pa t vle w fèt, li pa t ap fè, ou pa t ap fèt. Kèlkeswa jan sa te ye, ou pa t ap fèt. Donk ou dwe l remèsiman, ou dwe l respè, e se yon, se dwa w, se devwa w pou w ap di yo ke w renmen yo, ok? Ni papòt ou, ni manman w, ni de moun ki vrèman ta dwe chè a ou menm. Kit yo mouri, kit yo pa mouri. E menm si yo mouri tou, ou pa bezwen tris, w ap gad videyo a pou w di konsa, oh gade li gen manman, sesi sela, bagay sa k fè. Non, m jis fè l pou nou tout, ok? Bye. M ap wè nou nan yon pwochèn videyo. Pa bliye.